Oh, the long time, man. Nou konnen m pa sou tè a anglè, m ap mi, m gentan nan 30 minit anglè la, man. M gentan achte yon 30 minit anglè, papa. Oh, I'm glad to see you. Oh, men, oh, anglè, wi. Talè la m pa rele Bedjine a Kadilak tou. Mesye dam sa se anglè nèt yo pale tou, wi. An nou ka, hey, Fednaelle, an nou ka fè lò, konnen mwen m nan peyi anglè, m pa ka gaspiye l la, non, papa. M gentan ba w youn ou ban m youn. An nou, Ann tonbe nan kreyòl. Yo, Vag Lavi Haitian News TV di ou twò fò man, ou twò fò brother. Ou twò fò. Epi bagay yo toujou kòmsi ap vini kòmsi youn apre lòt man. Ou pa janm a kout pawòl. Deja, monchè. Yo, Kaliko di gen pawòl wi Fredly. By the way, talè, nou konnen mwen menm toujou, an pasan m ap salye Fednaelle ki la, e Vag Lavi, Fednaelle la ansanm avèk nou. Nou sèlman poko ka rejwenn mesye dam Orlando Festival yo men m pral delibere w wi Vag, m pral delibere w. Pase m poko achte. Fredly, ou konnen peyi m pa, ey, apa m rive la menn Fredly, m wè limyè e tankou grap kenèp, tankou lè y ap lote lo mango. E pa zen. Epi a, m pap ba w manti menn, Ayiti menn, men menm grenn, grenn wi. Ba ou grenn nou pa ka jwenn li. Ale se sou speed wi. M ap mache, e pou sa m ap tcheke vye grenn limyè a la, yon ti spotlight pou m lage papa. Zye m kòmanse pa bon. Ok, ok, ok. M ap salye Hollywood Live. Nou konnen se la m toujou manje. Fed, m salye w. Vag Lavi salye w. Kòman w ye? Bonswa, bonswa, manager. Bonswa, Vag Lavi. Kòman nou ye? Mwen byen. E bonswa avèk tout fanatik Fednaelle yo, Fed Lame, Fed Lovers, Fed Nation. Yeah, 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 yeah. Fed Nord-Ouest, Fed Nation, Fed Nation. Oh, Vag, sa k pase? Nou poze la, wi. Yo, sa fè lontan, wi. Oh, the long time, man. Nou konnen m pa sou tè a anglè, m ap mi, m gentan nan 30 minit anglè la, man. M gentan achte yon 30 minit anglè, papa. Oh, I'm glad to see you. Oh, men, oh, anglè, wi. Talè la m pa rele Bedjine a Kadilak tou. Mesye dam sa se anglè nèt yo pale tou, wi. An nou ka, hey, Fednaelle, an nou ka fè lò, konnen mwen m nan peyi anglè, m pa ka gaspiye l la, non, papa. M gentan ba w youn ou ban m youn. An nou, Ann tonbe nan kreyòl. Ah, ok. E ou ka atake m, e ou ka atake m. N ap ansanm, n ap ansanm. Lè m di n ap ansanm, e n ap, bon, e Fednaelle se li menm avèk Darlin k ap host pwogram 20 an. So, Vag Lavi e ap la, e Ti Madad ap la, Mechans-T ap la, Shassy ap la. M panse ke, e jan nou t ap di an, e weekend Orlando a l ap vrèman bèl. L ap bèl. E, yeah, l ap bèl anpil. E l ap gon bèl, l ap gon bèl Fednaelle tou la. Yeah, yeah. Fednaelle la menm, e ka ougan l ale pou l bèl. Oh, je suis flattée. Merci. Wi, Fednaelle la bèl. Vag, sa k pase? Mana, ou konnen, e jodi a m ap di sa, ou konnen mwen avèk Live nou te fè yon ti tan ap travay ansanm, donk. Wi. Ah bon? Wi, nou byen lontan. Radio? Nou byen lontan. M pa t konn sa, non. Kolòn mwen. Wi. Oh, m pa t konn sa, non, Vag Lavi. Lontan. Wi, ay kolòn mwen. Non, nou menm, nou menm ou konnen, nou pa, menm jan avè w, Fredly, egoyis pa metye, nou pa egoyis nou menm. Yeah. Èske w, Vag Lavi, an pasan, èske w konnen resaman lè m moute, ok, fò m di moun yo, lè m deplase, lè nou wè m nan Bedjine Kadilak, nenpòt kote ap jwe, lè nou wè nenpòt kote Klass ap jwe, lè nou wè nenpòt kote Vag Lavi ap jwe, lè m deplase, mwen deplase, se Fredly Jean Baptiste, Impression Beauty Salon ki mennen m. Se mwen k mennen tèt mwen. So, se pa X, se pa Jean, se pa Y ki fè sa, e sa k fè, tout staff Vag Lavi a, espesyalman Kaliko Production, Gérald Firmin, e tout ekip Klass la, ok, e ekip Kadilak la, lè moun sa yo wè m, yo kontan paske mwen menm mennen tèt mwen. Donk, Fredly pa di bay m ba lotèl, Fredly pa di peye tikè pou li, oubyen fè si oubyen fè sa. Ou konnen resaman, papa, pandan m ap, m te Boston, epi m te moute espesyalman paske se premyè prestasyon live Vag Lavi nan lakou Boston. Vag Lavi se yon nèg ke m ap fonksyone ak Vag Lavi depi lontan, e nan Planèt Kreyòl n ap goumen, Planèt Kreyòl kraze sou nou, yo refè Planèt Kreyòl, etsetera. Donk, yon moun ke m konnen lontan. Ou konnen gen moun ki di, ah, gade misye, misye toujou ap pran woulib, e woulibè sa, kounye a l wè Vag Lavi gen fon. Moun nan pa konn kote m sòti a Vag Lavi, non. Moun nan pa konn kote m sòti a Bedjine, li pa konn kote m sòti a Kolonèl, kote m sòti a Bob Kayou, kote m sòti a X, kote m sòti a Queen non. Fredly, fò w konn sa byen. Se sèl anplwa wi Ayisyen bay tèt yo san yo pap touche wi. Pale moun mal wi. Laplipa wi. Ou wè anplwa sa, e lè moun nan wè l fè yon kenzèn, y ap pran mwa li pa touche a e pwoblèm nan. Bon ou wè mwen menm? Ou wè mwen menm? M bezwen yon moun pou m peye pa kenzèn pou pale m mal. Ay pale mal e piblisite delivrans. Pale mal, piblisite delivrans, wi. Ou pa konn lè yon moun ap fè pib pou ou, pale mal, piblisite delivrans. Lè tout moun ap pale w mal, donk ki fyète m. Kounye a m vin yon mesye w ap travay avè m men m pa menm peye w. Sa di chak kenzèn ou pa touche, ou wè mwa rive sou ou w ap pale mal. E w ap travay. E m ap travay mwen menm. Lè manje nan, m pap ba w manti. Manje nan men w ap bay, w ap pale m mal. San w pa menm konn sa w pral manje demen. Mwen menm, m pap ba w manti, m ap manje jodi, m ap espere demen, dayè m pa manje tout non. M ap, ou menm menm kisa w konnen nan pale m mal ou anreta, je w bare w. Kounye a pale mal, se piblisite delivrans. L'homme propose, Dieu dispose. Dieu dispose. Wè, moun nan pa bezwen met nan tèt li, l ap pale w mal la. Pawòl pa tach menn, yo p ap jwenn li sou mwen. Men, sèl sa, lè w fin kòmanse pale m mal twòp, w ap wè lè w reyisi a, li pral tounen yon achiv pou l raple w pase w. Ou wè depi nèg a poko di nou te konn manje pate ansanm, epòk ou pat sou bon, ou pat sou anyen. Gade, gade misye la kounya k ap pran pòz. Ou wè depi l poko di w sa, ou p ap mennen. Ou poko nan tè. Ou poko mennen non. Ou wè lè, ou wè egri, gen wouj, gen nwa, gen jòn, gen vè. Li gen dwa chwazi gri. E gri l chwazi, l vin yon egri. Sa e koulè prefere l. Ou konprann? Ou wè la, sa se koulè prefere l. Ou wè la, Egri a se kat memwa tout moun k ap mennen. Li se yon achiv pou ou. Pase egri a k pou al rale sa w te fè pou l raple l paske ou pa t gen bakòp la. Menm ou menm pa t save. E li k t ap save pou ou. Men bat pou pase w bèl. Ou konprann? Bat pou pase w bèl. Eben, DG. Yo. Vag, enben al jere, vag, ban m kite w jere, m ap fin fè rès la Fed, epi e sè se ke m pral eseye refè kontak ansanm avèk mesye yo. M panse mesye ap kontan w. Bertrand Tèt Kana e ki la e Didi Komedi, Vag Lavi, brother. N ap wè tout ekip la ap ansanm e le 20 Orlando, nou menm n ap la depi 17 Orlando e n ap fè 17, 18, 19, 20 epi e n ap fè tout tan nèt Orlando. So, c'est sûr ke n ap meet ansanm. Dayè, nan pwogram 20 an, Fednaelle ap nan pwogram sa espesyalman, men n ap la depi 18 lan nan tout aktivite yo nèt k ap fèt Orlando. Eben, Fredly, bon bagay zanmi m, anpil respè, mwen m la pou ou. One love. Ou konnen frè w la pou ou tou, nenpòt lè li ye. At any time. Epi tou, bon bagay, m ap parèt sou sòl la la, ou jere bèl la, ou menm ale wa zanmi m jiskobou. Nou gen 2 minit nan mwen. Ou konprann? Thank you brother pa m. Love you man. Frè m renmen w anpil. Vag lavi m renmen w anpil frè m. E m kontan chak etap ke ou pran paske sou zye m, m konn kote w sòti, m konn ki ti frap. M ap yo, Vag Lavi, m te konn ap peye lè wi menn. Ap peye lè Planèt Kreyòl fè ti kèk ranmase ti monnen pou ap peye Planèt Kreyòl wi menn pou kenbe emisyon an wi. Nèg yo p ap konn sa non. Pou m kenbe emisyon, m ap peye ti kòb mwen gade, m ap sanble l, fè bwat sekrè. Fednaelle konn sa m ap di la. Epòk ti pitit la. Lòt demwazèl la, m pa janm, ou konn kiyès wi? Lucy J, Lucy J. Ok, n ap peye Planèt Kreyòl. Lite wi, moun nan pa konn pase w zanmi m. Men mwen menm. Pa konn pati sa de mwen tou non pa paske m pa t janm di ke m t ap travay nan radyo, m pa t janm di sa. M pa t janm konn sa. Sa w di m la Fed? Wi, m travay Lavi. Nan emisyon, kòman l te rele Vag Lavi Show? E Vag Lavi Show, n ap melanje. Vil la cho, nou bay tout non. Wi. Yo, ebyen, vag, al jere men, brother. Se yon plezi, frè pa m. Kenbe la, mèsi paske w te la, men. Sou mwen, Freddy, m ale. Al jere, al jere, one love, one love, man. PC 1, konfime. Konfime, baw. Baw. Pale mal, piblisite delivrans. Pale mal, se piblisite delivrans. Rèd. Ok, bro. Ok, medam, mesye, nou te ansanm avèk Vag Lavi, Fed. Donk, Vag Lavi ki anime, ki anime live lan pou nou. E Fed, kòman w ye? M wè w byen bèl. E m konnen ke w t ap fè ti tan la pou w fè ti fikse, ti bagay makiyaj, ranje cheve. M pa fè anpil. Nou pa fè anpil. Bonswa Mana e bonswa, rebonswa a tout fanatik Fednaelle yo, Fedlame, Fedlovers, Fednation. Donk, jodi a nou resi wè m nan live avèk manager mwen. Donk, nou gen anpil bagay n ap pote pou nou e espere ke nou tande epi konprann. Koz genlè e 7 n ap peze wi, Mana, pou nou konfime nou menm. N ap peze 7. N ap peze 7. Byen, nou ka peze 7 oubyen nou ka peze 1. Yeah. Bon, jan m t ap di talè a nan debi live lan, m kontan wè w, Fed, e m kontan wè w, sa fè m plezi, e m panse ke fanatik yo tou kontan wè w tou. E nou te anonse depi 7 è, menm lè te gen yon ti reta bò kote pa m, paske mayo sa ki sou mwen an, se yon emisyon ke nou sot fè ansanm avèk Koko, ki se Adapt to Survive, Adapte w pou survivre. E m fè yon bèl emisyon a misye, misye se yon atis, kòmsi misye gon, yo, brain misye vrèman, vrèman, vrèman se yon bagay tèt chaje. E se premye entèvyou ke m fè avèk misye. E m te bay tèt mwen jodi a pou m fè l. Efektivman, m annik fè l Miami epi m kouri moute, donk pou m te vin e fè ti pale sa ansanm avèk moun yo. E m pa kwè ke, m panse ke se de evènman yo k ap gen pou fèt, espesyalman e Orlando Caribbean Festival, kote ke mwen te sipoze jwenn e Joe, ok, li di mwen, li di mwen Elise Bart, bon, m gen enpresyon moun yo pa fin twò, twò, twò abitye ansanm avèk IG a. Fed, ban m yon segond, ou mèt pale Fed, ban mwen tcheke pou m wè si m jwenn non sa a. Paske yo ban m yon lòt non la, yon sèten de Elise, ki se, m ta sipoze jwenn. Bonswa fanatik yo, donk mwen konnen nou anfòm e mwen menm tou nou konnen m anfòm. Donk jodi a nou nan live lan, se egzakteman pou nou pale de festival lan k ap fèt 20 mas. Mwen konnen tout Fedlame yo, Fedlovers yo, y ap debake an foul pou nou vin bay sipò nou. Donk nou konnen tout travay lan aprè Bondye nan syèl la epi manadjè mwen ki te mete tout nou menm, se nou menm ki fè l, se nou menm fanatik yo ki fè l, paske se nou menm ki sipò an, se nou menm ki tout bagay lan. Donk si jounen jodi an mwen ka afiche kòmsi pou m patisipe nan evenman sa, se gras avèk nou menm, aprè Bondye e manadjè mwen. Donk, fòk nou deplase e mwen menm tou mwen ta renmen rankontre tout fanatik mwen yo k ap viv Orlando, k ap viv, ki pa twò lwen de Orlando tou. Donk, mwen ta renmen pou nou tout la jou sa k ap 20 an, pou nou tout la avèk mwen, pou nou vin bay love lan. Ok, ou fini, Mana?